Pwotestasyon w ap pale yo, se nòmal, paske nou nan demokrasi. Se nòmal aske gen moun ki pa dakò ak nou. Men nou menm nou klè, sa n ap fè jodi an pou peyi an, apre katran n ap goumen avèk yon seri de oligak kòwonpi, de moun ki deside kenbe peyi sa a, kenbe Leta ke m ap dirije a, yo pran l an otaj. Mwen menm mwen deside jodi a m retire Leta anba grif yo. Sa vle di se de tig ki met Leta anba grif yo, mwen menm kòm yon chasè jodi a, mwen retire tig sa yo. E m ap fè l. E m ap di w sa devan kamera lemond antye, peyi sa p ap janm tounen konn sa ankò. Nou p ap janm gen de oligak kòwonpi ki konprann ke Ayiti se pou yo l ye. Ayiti se pou moun sa yo ou wè a la. Ayiti se pou mwen ak pitit mwen. Ayiti se pou jounalis sa ou wè la, pitit yo. Ayiti pa ka pou 5 moun, pou 6 moun, pou 10 moun. Moun sa yo, mwen mande yo, nan non pèp sa a, m mande yo yon brek. E se brek sa a yo pa vle ban mwen l, m ap tape yo sou men yo pou yo bay li. Paske se lalwa k ban m dwa fè sa, pou m di yo apati de jodi a peyi a gen yon prezidan, yon prezidan k di non. E non moun ki pa vle tande, m ap fè w tande. Paske yo tout pale kreyòl, yo konprann kreyòl. Pèp la di l bouke.